Pifò moun mande m ki wout pou yo fè pou yo master stock market lan pi vit. Kòman yo ka fè milyon nan stock market lan. Men menm nan opinyon pa m, on moun ka vin milyonè nan stock market la nan 5 an, si w bay tèt ou 9 mwa pou w aprann equity market lan, pou w aprann option market lan, pou w aprann forex market lan, epi si w aprann real estate market lan. Men kòman bagay lan travay. Ou aprann plis ke 300 income generating strategy itilize option, ou combine sa avèk 700 technical analysis ki fè w fè kòb nan market lan si market lan ap desann, li fè w fè kòb nan market lan si market lan ap monte, epi gen strategy ki fè w fè kòb si market lan p ap trending at all. Sa rele itilize income generating strategy. But pifò moun pa bay tèt yo chans pou yo aprann the different chart pattern ki genyen pou yo fè yo fè kòb. Epi lè ou fè kòb lan, ou genyen pou konnen kòman ou ka pran short term capital gain ou epi ou convert li pou long term capital gain. Se la nou antre nan real estate investment, tax lien, tax deed, short sale, foreclosure. Epi lè w combine tout bagay sa yo, nan 5 an, ou vin kreye yon portfolio ki diversify ase epi ou kòmanse wè kòb ou kòmanse ap fè kòb. Sitou si ou bay tèt ou prèske 3 mwa pou w aprann kòman pou trade, ou fè practice yo, ou mete tout sa w aprann yo into practical application, w ap konnen kòman pou trade stock market lan. Ou pa swiv moun ki ap montre w konbyen kòb y ap fè nan trading san yo pa montre w konbyen kòb y ap pèdi. Si w konprann risk management ou trè byen, w ap konnen kòman pou save kòb lè stock market lan ap desann, kòman pou save kòb lè yon position ap go against ou, kòman ou ka antre nan option pou pwoteje pozisyon w. Pifò moun, yo pa montre w lè y ap trade nan margin, lè yo jwenn yon margin call, konbyen kòb yo pèdi lè broker dealer an retire yo nan pozisyon an. On pakèt moun y ap montre w tout winning yo, yo pa montre w bagay y ap pèdi nan stock market lan. Ou pa antre nan stock market lan si w pa ka pèdi kòb lan. Ou pa antre nan stock market lan si w pa konnen kòman w ap envesti. Li ta pi bon ou access yon konpayi kou Schwab oubyen TD Ameritrade, ou kite yo fè investment pou ou pou long term nan. Ou pa ka pèdi kòb paske si w pèdi 1000 dola, w ap bezwen fè 2000 dola pou ka replase 1000 dola sa. Konprann sa m ap di nou. Pran tan nou, bay tèt nou chans pou nou aprann stock market lan, asosye tèt nou avèk moun ki konn sa y ap fè, avèk moun ki ka antrene nou. W ap aprann yon bagay pou 2 mwa epi w gentan al pran kòb pou w gentan foure kòb ou nan stock market lan san w pa bay tèt ou chans pou konprann market lan. Nou tout ka aprann market lan depi moun ap ba ou sekrè. Men menm, sekrè pa m, mwen gen teknoloji mwen itilize pou m ka trade market lan. Menm ke m konnen kòman pou m itilize market lan pou tèt pa m, avèk teknoloji pa m, avèk lòt teknoloji m itilize, e sa k fè ke ou wè m ap fè kòb nan stock market lan. Se pa lòt bagay ankò. Pa gen okenn bagay mwen ka fè ou pa ka fè. Diferans lan, m bay tèt mwen chans pou m aprann, mwen genyen 25 an depi m ap fè bagay sa yo, ou menm ki bezwen antre nan stock market lan, bay tèt ou menm chans lan pou w aprann. I believe in you. Let's do it.